B, sa m ap manje jodi a la? Sanble w pral fè, oh, genlè w fè makaroni o graten pou cheri w jodi a tou. Makaroni o graten. E pou sa ti vyann sa ye? Yep. Oh, ok. Griyo. Griyo tou? Yep. A vle di vyann sa k ap bouyi la, se pou griyo a, vre? Yep, sa se vyann sa k ap bouyi pou griyo. Hey! Afè madanm ki gen 10 men, e sa nèg bezwen. Ou konprann? E sa. Afè fanm ap vin pale tenten, ou pa konn fè manje. Konn bagay sa yo, kote ou ka gen mari? Y ap pran mari w nan men w, a vre? Of course y ap pran nan men m. Zanmi. Si yo jwenn yon lòt fi k ap ba yo Bon, tankou ti bagay sa w ap fè la a. Sa pou met nan makaroni o graten an. Bagay ou met makaroni o graten. E pa bagay tout fanm konn fè, non? Non, e pa tout moun. Tout fanm pa ka fè bagay sa? Non, e pa tout fanm. Fò se yon espesyal, fò gen 10 dwèt ou, a vre? Fò gen 10 dwèt, of course. Oh, sa vle di la, tout sa yo se vyann ankò? Vyann pou fè sòs, sa e turkey pou fè sòs. Sa e turkey tou? Yep. Tout pou fè manje pou mari w jodi a? Sa vle di mari w gen chwa jodi a? Jodi a gen chwa, ou ka manje sa w vle. Zanmi, tout sa se bannann pou fè bannann peze tou, a vre? Kilè gen kanasyon tou pou mete nan makaroni an? Yeah, sa pou met nan makaroni an. Oh, oh. Epi genlè gen, kisa k anba a la, anba fou a la? Barbecue chicken. Barbecue chicken? Yep. M gen barbecue chicken manje jodi a tou? Men wi, tout ladan. W ap fè diri a djondjon tou? Diri a djondjon. Diri a djondjon, w ap mete shrimp ladan, tout bagay, jan mari w renmen l lan. Jan w renmen l lan, m ap ba ou. Oh my God. I love you, chérie. I love you more. Thank you, baby. You're welcome. You deserve it.